Hey guys, kòman nou ye? Sa se La Reine Gigi ki vini avèk yon video pou nou. Nou te mande pou m fè yon reyaksyon de nouvèl Jovenel lan. So, m pa t menm vle fè li, men m di m ap fè l kanmenm. Pou m jis pale de sa m panse. So, maten an, m jwenn nouvèl lan, se sè m ki ban m nouvèl lan. Lè m ale sou social media, m gentan wè nou gentan ap ekri m sou Facebook, bagay sa yo, n ap ekri m sou Instagram. Premyèman, m vle di konsa, sa fè m mal, paske premye bagay m wè sou rezo sosyo, se moun k ap pale, ap di sa bon pou li, tankou e bon pou li, li pa t ap regle anyen pou Ayiti. M pa konprann Ayisyen. M pa konprann Ayisyen. Rezon fè m di sa, paske premyèman, moun nan se yon papa, li se yon mari. Menm lè Jovenel, nou wè Jovenel pa t regle anyen serye pou pèp ayisyen an oubyen Ayiti, li se yon mari, li gen pitit. Nou sipoze panse de sa, li gen fanmi. At the end of the day, moun pa sipoze ri lanmò, moun pa sipoze pran plezi nan lanmò, paske li jis pa yon bagay ki funny. Nou kite kòb oubyen greed pran tèt nou, pran lespri nou pou nou aji mal. Li pa fè sans. Like, m jis pa konprann. Like, moun nan gen madanm, li te gen madanm, li gen timoun. Kounya timoun sa yo pral traumatized for the rest of their lives. Yo san papa kounya la. Pou yo konnen, yo pral fè rès vi yo, bagay sa ap domine yo, ke yo te vin touye papa yo nan pwòp kay li. Timoun nan pral rete la ap panse de sa. Li pral rete lakay fanmi, ou pa menm konnen si fanmi ap pran yo menm. Yo pral rete la ap pase mizè. Dayè, lè w gen yon timoun, jan w leve timoun ou yo, epi tou jan li pral leve avèk fanmi, li p ap menm jan. Like, m jis pa konprann kijan fè Ayisyen konsa. Nou vin bliye gen yon Bondye nan syèl lan k ap veye tout sa k ap pase sou latè an, tout sa n ap fè. Nou vin bliye ke lè nou mouri, nou gen pou nou jije devan Bondye. Li pral kondane nou pou tout sa nou te fè sou tè an. Nou vin bliye sa. Sa fè m mal, m konnen m pa, tankou m pa Ayiti, m p ap soufri tankou moun Ayiti, m konprann sa. M konprann moun Ayiti bouke avèk tout sa k ap pase an, men nou pa ka, se pèp ayisyen an menm, se pèp Ayiti an menm k ap kraze peyi an, epi tou nou lage chay lan sou prezidan an. Nou jis kòmsi Ayiti, Ayisyen menm. Depi yon moun ap fè yon bagay, ou wè yo gen, depi yon moun te, kòmsi yo wè yon moun ouvè yon biznis, yo gentan bezwen fè jalouzi, yo boule pwòp biznis moun nan. Yo pa vle wè lòt avanse. Depi yon moun gen ti bagay lakay li, yo gentan bezwen touye moun nan. Nou pa wè se nou menm k ap kraze peyi Ayiti? Epi tou n ap lage chay lan sou prezidan. Like, gen defwa m wont pou Ayisyen. Se nou menm k ap kraze peyi an. Se nou menm k ap fè yon seri de bagay nan kominote ayisyen an. Se nou menm k ap mache nan tout vil Ayiti, ap boule kay, ap mete dife nan kay moun. Se nou menm depi nou wè nou gen yon vwazinaj nou, nou te rete menm kote avèk moun nan, moun nan gen pitit li k ap voye bagay pou li, isit ki sot isit, nou menm menm, nou pa gen moun isit, n ap pase mizè, nou wè se fini pou nou fini avèk moun nan. Sa vle di paske ou pa jwenn byen Ayiti, byen isit, moun nan pa dwe jwenn byen isit tou. Pou moun rete sou Facebook, se ri y ap ri. Yo di konsa, oh, yo te dwe fè l deja. Come on, nou pa gen pitye. Nou pa panse avèk fanmi moun nan, fwaye moun nan. E timoun yo, nou pa panse avèk sa? Pou nou gen kè, pou n ap aplodi, pou n ap di konsa, ya, oh, sa k fèt lan, li te gen dwa pou l fèt deja. I just don't get it. Like, gen anpil Ayisyen yo manke edikasyon. Gen anpil Ayisyen ki manke edikasyon. Ou pa janm ri lanmò moun. Li, it's just unbelievable. M poko wè yon nasyon ki aji konsa. Lage yon bonm, lidè a pran nan bonm nan, li mouri. Pèp sa, yo mete tèt yo ansanm, y ap kriye nan lari an, y ap kriye, kriye, mache, kriye, ap mande Bondye poukisa sa rive lidè an. Y ap kriye, yo mete ajenou, y ap priye, tout bagay sa, yo mete tèt yo ansanm. M pa t janm wè youn nan yo ap joure di sa te gen pou l rive deja, sesi sela. Come on! Like, m jis pa konprann. Bagay lan grav, kè m fè mal pou timoun yo. Lè m tande sa, an verite, sa fè m mal paske premye bagay ki vin nan tèt m, m di e madanm li, e pitit li. Bon, m tande madanm nan pran bal tou, li grav, gen moun ki di konsa li mouri tou, m pa konnen. Men, li vrèman yon bagay ki sad. Li vrèman sad. M te di ke m p ap fè review, men mwen nou ap text mwen, n ap di konsa nou vle pou m fè review sou sa, pou m pale de sa, kisa m panse de sa. So, m di m ap jis fè yon video konsa pou nou. Men, guys, we gotta do better. We have to do better. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka ranje mentality ayisyen. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka sove peyi Ayiti an. Nou bezwen mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka sispann ap panse negative. Gen de bagay ou jis pa ri, ou jis pa aplodi ladan. Like, I don't know. It's terrible. But guys, we have to do better. We have to do better. Sa vrèman fè m mal paske li te mèt pa Ayisyen ki fè li, I don't know, gen anpil moun ki di konsa se Ayisyen ki voye sesi, ki voye sela. At the end of the day, pa gen yon moun ki sipoze ap ri bagay sa. Ok? M ap mande ke nou priye pou fanmi Jovenel lan. M ap mande pou nou priye pou Ayiti chanje. M ap mande pou nou kòmanse ranje like your mentalities. M ap mande pou nou priye pou pèp ayisyen, pèp ayisyen ki Ayiti yo. M ap mande pou nou chanje jan nou panse an, ok? 'Cause we need it. Paske si nou rete jan nou ye la, Ayiti p ap janm chanje. Chanjman kòmanse nan nou menm pou nou ka wè yon pi bon avni Ayiti. Because right now, jan nou panse an, jan nou ye an, we're not gonna go anywhere. And m konnen anpil moun pral dislike video sa. Nou pral di konsa, m pa konnen sa k ap pase Ayiti. It doesn't matter. Ayisyen, depi w ap pale verite avè yo, yo pa santi yo alèz. So, like I said, te bezwen fè yon reaction sou sa k pase an, m fè li. Men, please guys, chanje jan nou panse an. Chanje jan nou panse. Ann nou chanje mentalite nou. Ann nou mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka viv. Menm lè Jovenel pa t fè anyen pou peyi an, li te still prezidan. Ok? Li deserve tout respè li te sipoze gen yo. No matter what, no matter what, nan lòt peyi, ou pa ta ka fè yon prezidan sa. Ou pa ka rache yon plim sou tèt prezidan sa. Kòman fè nou derespekte prezidan nou konsa? Menm lè li pa t regle anyen pou peyi an, nou te sipoze, at the end of the day, sa k pase an li pase, nou sipoze respekte li. Li mouri, se rest in peace, Jovenel, whatever, that's it. Priye pou fanmi an. Olye se priye n ap priye pou fanmi an, olye se rest in peace pou nou di Jovenel, n ap di konsa, oh, e bon pou li. Come on! Kounye a lè lòt moun ap di konsa Ayisyen pa edike. Nou fache, nou gen raj, nou di konsa yo pa respekte moun nwa. Men nou pa wè kijan nou aji pou yo di bagay sa yo. I just don't understand. Anyways, guys, sa fin rive. M ap jis priye pou Ayiti, m ap priye pou fanmi Jovenel. Nou menm tou, please, pray for yourselves, pray for your family in Haiti. Priye pou nou gen yon chanjman Ayiti. An nou sispann rayi moun pou kòb, pou greed. An nou mete tèt nou ansanm pou nou wè si nou ka avanse Ayiti, pou nou ka rive, pou Ayiti chanje. Ok? Paske we need it. Anyways, guys, m ale. Pase yon bèl jounen. N a wè ankò nan lòt video. Bye.